Sa vle di, e kisa ou t ap fè, poukisa ou kite Sendomeng? Men kòman, vrèman m renmen kesyon sa w poze m nan. Kisa k fè m kite Sendomeng pa rapò lanmò manman m? Manman m te vin mouri 17 janvye 2017. Manman m te vin mouri. Epi kote manman m te vin mouri an, nan menm janvye, fevriye, mas mwen te vin al rete kay yon marenn mwen. Kote mwen te rete kay marenn mwen an, men li gen yon gran pitit fi l, mwen gen 1 an plis li. Kounye a la li gen 20 an, mwen gen 21 an. M vin gen 1 an lakay marenn mwen, epi marenn mwen, m trete l tankou manman m. Men m trete l tankou manman m nan, pitit fi an, li vin alèz ansanm avè m. Kote li alèz ansanm avè m nan tou, jan m wè l alèz ansanm avè m nan, pa rapò m rele manman l manman, m vin konpòte man l tankou se sè m. Epi, yon bon jou konsa pandan mwen sot lekòl, epi nou chita lakay la. Vrèman mwen, m pa panse se marenn ni manman m ye. Kounye a m konpòte manman m kòm manman m. Se sè m li ye kounye a. Epi pa rapò kounye a vrèman vre, nou chita sou kabann nan. Epi li di konsa, Jean Harold, mwen renmen w wi. M di, o, kòman w renmen m nan? Ou pa ka pa renmen m paske manman w se manman m, li se marenn mwen, mwen rele l manman, depi lè manman m mouri a se li k ap pase mizè ansanm avè m. Vrèman vre, mwen te kouri dèyè l. Pandan mwen kouri dèyè l la, gen yon ide ki di m konsa, gen yon dam ki rele Kati ki rete tou pre an. Mwen soti, mwen esplike Kati. Kote m esplike Kati a, m di Kati, ou pa konnen Jenny di li renmen m? M di, li di, o, kòman Jenny di l renmen w nan? Li di, men kisa w ap fè? Mete w solo. Lè w wè l di w sa ankò, tout sa li di w, vin esplike m. Dekwa si bagay la rive lwen, mwen ma te, ma kanpe te mòto. Men chans pou mwen, chak nou anndan, dam nan toujou ap swiv nou. Toujou ap tande sa n ap di. Vrèman vre, gon yon lè, li vin antre sou mwen anndan vrèman, pandan m a sèvyèt sou mwen, li antre sou mwen anndan. Epi li di konsa, jodi an, si w pa al nan relasyon ansanm avè m, m ap di manman m, w ale pou fè kadejak sou mwen anndan. Vrèman vre, mwen te di konsa, mwen sèmante, m di si m ta fè sa, paske manman m peye lekòl pou mwen, li ban m tout afè m, m pa pase grangou, m p ap janm ka fè yon bagay konsa. E m pa gen ide sa nan tèt mwen. Mwen voup mwen soti. Kote m soti a, m ouvè pòt la, m jwenn vwazinay la, m manke frape l avè pòt la. Li di, Jean Harold, pa enkyete w, m konn tout bagay. Vrèman vre, lè manman an vini, li esplike marenn mwen, epi vwazinay la, pandan li esplike marenn mwen, marenn mwen kòmanse t ap fè chòk, te menm di l ap rele lapolis pou mwen, epi vwazinay la t al nan dlo, li vin parèt, li rale telefòn li, li montre marenn mwen, fè marenn mwen tande tout vòz li te anrejistre yo. Epi vrèman vre, marenn mwen di konsa, an si se konsa, l ap met manzè deyò. Li pa t mete l deyò, yo te pale, yo te mete l, yo pa t mete l deyò, men mwen te toujou ret nan kay la. Pandan mwen te kouche sou kabann nan konsa, epi li pran, marenn mwen t al nan jèn, li pran yon dlo, li voye sou mwen sou kabann nan. Kote li voye dlo a sou kabann nan, epi m tèlman ap panse, panse, m pa t gen lòt ide ke kite kay marenn mwen. Mwen te vin kite kay marenn mwen, mwen kite kay marenn mwen, 17 mas mwen te kite kay marenn mwen. Mwen te antre Wanament. Men antre m te antre Wanament la, nan kòb lekòl marenn mwen te ban mwen pou m t al peye nan demen, mwen antre Wanament avèk 600 dola. Lè m te rive, te gen yon pakèt ti mesye ki ta prale Sendomeng. Epi mwen esplike yo ka. Yo di yo p ap pase a di l p ap ka al ansanm avè m paske mwen pa t gen kòb. Mwen te chita devan yon kote yo te konn ap koupe cheve, gen yon pastè ki te vin koupe cheve l. Kote, Lètin? Kote pastè a te vin koupe cheve l lan, epi pastè a di, tankou jan w chita la, li k poze m kesyon, jan w chita la piti pa m, ou genlè poko pran anyen depi maten non. M di, mwen manje wi, men yon pwoblèm mwen genyen k ap trakase m. Epi mwen esplike pastè a, menm jou swa pastè a te ban m kote mwen te dòmi. Kote li ban m kote mwen te dòmi an, e pastè sa rele Jean Claude Charles. E li ka ap tande nou tou la, sa ka rive l, li ka gen yon fanmi l k ap tande nou tou la. Si li gen yon fanmi l k ap tande nou tou la, m swete fanmi l lan di respè pou li tou. Epi pandansetan li te ban m kote m dòmi an, li di m p ap ka fè anyen pou ou non, e ou konnen sitiyasyon peyi an, mwen yon ti jan krent ou. Epi li di m p ap gen pwoblèm non, m pa gen kòb lan kay mwen la non, m ap soti, soti m soti, m ap ba w 1500 dola. Li di, m ap ba w kontak yon moun, moun nan ap mennen w Sendomeng, kan w rive Sendomeng, w a bat pou fè ti travay ou pou itil tèt ou. Vrèman vre, li nan, pandan li te vini an, li tou vini avè moun nan, li bay moun nan kòb pou moun nan te mennen m ale. Epi moun nan te mennen m ale, men moun nan te pase yon ti bout traje ansanm avè nou, gras a Dye mwen te rive. Mwen te rive, mwen te kòmanse ap travay pou m wè si m te kapab itil tèt mwen. Mwen t ap travay nòmalman, mwen t ap manje nòmalman. Vrèman vre. Men lakay kiyès ou te desann? Lètil? Lè ou rive Sendomeng nan. Mwen te desann lakay 2 zanmi. E pa rapò de 2 zanmi sa yo tou, m te jwenn echèk ladan yo tou. M te jwenn gwo echèk, m te ka menm pa t la jodi an tou. Epi pa rapò mwen te desann lakay zanmi yo. Ki echèl ou te jwenn lakay zanmi yo? Pandan mwen te, non, mwen gentan gen on mwa lakay yo. Ki jan zanmi sa yo rele? E gen youn ki rele Johnny, epi lòt la rele Richard. Yo rete San Isidro. Epi vrèman vre, e vrèman vre, mwen gentan gen on mwa lakay yo. Yo te ban m bon jan nòmalman. Gen yon lè, nan yon maten yo di, Jean Harold, nou pral travay aswè a wi. M di, kòman nou pral travay? M di, dat m pa al travay, men li t ap byen bon m ta defann ti monè m. Kounye a, vrèman vre, li di m non, n ap kòmanse soti avè, n ap soti a minwi edmi. Men n ap kòmanse travay a inè di maten. Mwen met nan tèt mwen, m pral panse, m pral travay. Epi, m sonje apre 3 jou te gen yon mesye ki te di m konsa, e ou wè mesye sa w wè lakay yo a, pran tèt ou byen. Si w pa pran tèt ou byen, w ap fè zak malonèt. Pandan yo vin di m m ap travay nan nwit la, m vin ap panse a sa mesye a di m nan, m di pinga se lòt vye bagay zak malonèt yo di m m al fè. Vrèman vre, e li m pral atrape nan men yo. Li leve m. Li leve m depi a onzè edmi. Pandan li leve m, li frape m. Li di, Jean Harold, nou pral travay. Men li te gen yon pakèt lòt klib ti mesye ki t ap tann li deyò a. Kote li te gen yon pakèt lòt klib ti mesye ki t ap tann li deyò a, li di, men bagay pou al travay. Li ban m yon pantalon nwa, epi li te ban m yon tenis, yon gwo bòt bagay sa yo. Epi li ban m yon mayo nwa, men li ban m yon bone, bone a gen de tou je m sèlman ki deyò ladan l. Epi m di, kòman sa? Epi li leve matla l, epi li ouvè yon bagay an fòm jounal yo. Li pla yon zam la, li te pla yon zam ladan l, apre li ban m zam nan. Li di konsa, men kisa nou fè pou nou viv, lè nou gen bèl rad, n ap woule ti machin nou, bagay sa yo, nou saka machin nou, nou peye kòb mwa pou nou woule machin nou, men kisa nou fè? M di esplike m. Li di m konsa, se moun k ap sot travay e Las Americas, k ap sot travay lòt kote yo, se yo menm nou atrap, nou pran kòb nan men yo. Men bagay la e de chans li ye, swa ou viv, swa ou mouri. Men, m sonje avan manman m te di m yon bagay, li di m de kote ki danje, se Pòtoprens, Sendomeng. Sa l te di m nan, se kòmsi se li k kole bouch li nan zòrèy li, l ap di m li kounye a. Avè menm mesye a, sa mesye a te di m nan tou. Mwen vin atrape yo. Kounye a mwen tonbe kriye, m vin febli kounye a. M di mesye, yon sèl bagay. Sa manman m te di m nan, avè yon bagay yon moun te di m, nou mèt tou touye m la. M gentan dezespwa, m konnen m ap mouri, paske m p ap ka fè sa. Vrèman vre, yo te pouse m, yo te kite m atè a. Nan menm sware a, lòt la te tounen, yo te mete m deyò avè inè edmi. Yo mete m deyò, mwen te dòmi devan yon kòlmad kote gen yon ti kote. Yo bare kòlmad la, men gen yon ti kote moun ka antre nòmalman. Mwen te antre, m kouche, malgre gen moun ki di yo te wè m nan kamera, men yo pa t ban m pwoblèm, mwen te dòmi. Nan demen maten, mwen gen yon kouzin mwen ki gen yon mari li, ki te Brezil, men mwen te gen messenger mari a, mwen rele mari a. Li voye yon ti nyès li al pran m. Kote li te voye ti nyès li al pran m nan, e menm ti neve l, e menm neve l sa menm ki te, m te, ki renmen fè m sote a, se menm li misye ki t al chache m nan. Se pa rapò de sa. Wi. Sa vle di, ou esplike istwa yon ti jan tèt anba, sa vle di, se Sendomeng ou te ye anvan, lè w fin tonbe Sendomeng nan pou w antre Ayiti? Non, mwen, sa vle di si m te kòmanse nan pwent ansanm avè w, ou t ap konprann mwen. Ok. Se, m pa kòmanse nan pwent avè w. Se Ayiti m soti m antre Sendomeng. Men echèk la se Sendomeng mwen pran l. Ok, se kounye a, se echèk la ki vin pase bagay nèg yo pou al vòlè a? Non, m potko gen, m potko gen anyen. Ok, anben ki lè, ki lè w vin antre Ayiti? Èske se pandan w. Ki lè? Madi a mwen vini. Ok, sa ki, ki dènye echèk ki, sa k pase ki fè w vin vini? Men kòman. Vrèman ti patnè a mwen te nan kan ansanm avè l la, sa k te toujou ap fè m sote a, misye te vin kite Sendomeng, madanm li te etène lopital, l al Ayiti. Aktyèlman misye Tomasik misye rete. Misye desann Tomasik. M gen yon mwa. Pa janm gen yon moun k ap di m men 50 goud, men 25 goud. Dèfwa m konn pase jounen grangou. Si yon moun ban m yon 100 goud, epi m manje 50 goud ladan l, menm ke m grangou, m manje 50 goud ladan l kenbe kè pou 50 goud la ka rete demen. Moun ki konn ban mwen an, se tankou zanmi, e m konn pran e van ki pete bouch mwen ki fè l blanch konsa. Lè m t ap vini an, twòp van. Epi, li di, mwen konn pran, gen yon fè. Mwen konn mache arebò fè a, mwen chita devan lakay la. Epi gen moun ki konn ap pase, mwen mande yo kòb, yo ban mwen kòb. Vrèman vre, ki fè m ka manje. Men gen de lè, m pa ka soti, m fè jounen anndan, m konn grangou. M fè gwo grangou. Men pandan m vin wè sa, epi yon sèl solisyon mwen te gen, te gen wifi anndan, e telefòn nan ki te sèl solisyon. Men se pa rapò telefòn nan tou, ki te fè dam nan te voye kòb ban mwen tou. Ki fè mwen te vini an tou. Si pa t gen wifi anndan, m te ka menm mouri anndan tou. Anndan ki kote? Anndan kote m te ye a. Kote mwen te chita lè m te faktire a. Patnè a te vin ale Ayiti, mwen pou kont mwen sèlman ki te anndan. Men e pa t lakay patnè w te rete non? Non, se Nou t ap travay ansanm avèk yon Dominiken. Kay la te kòmanse fèt, li te bay patnè a fè sere anndan. Kounye a patnè a te vin kite m anndan, l al Ayiti. Se mwen pou kont mwen ki te rete anndan kounye a. Se pa lakay, se pa lakay yon kote, se pa pou di yon kote nou te rete tankou gen kabann, gen limyè, se pa konsa? Non, non, se nou ki te fè kabann nan yon fòm bagay. Li gen limyè wi. Egal, se kounye a la ou vini, sa vle di se yon moun anba live la ki te voye, moun ki te voye 20 dola ba ou a, kijan l rele? E m kwè Nisou konsa, Nisou. Yon Nisou ki te voye kòb la pou mwen. So lè te gon moun anba live la ki te di, sa w te ekri ou menm, pandan w te Sendomeng, se yon nimewo Sendomeng ou te ekri, kou telefòn sa? Telefòn nan, mwen te ekri w, ou te pran apèl mwen yon sèl fwa. Ou te di m konsa ou gon gòj, m kwè w ka raple w, ou gon gòj fè m mal, e ou p ap ka pale non, n ap pale yon lòt fwa. Si w chonje ou ka raple w. Vrèman vre, e telefòn sa, li te pèdi nan men m. Se avèk telefòn sa. Mwen gen yon lòt la, li anlè a men li gen pwoblèm ekran. Men yon lòt ti telefòn mwen te konn pale ansanm avè l. Tankou, ki dènye fwa w te ekri m? M pa fin chonje non. M pa, men mwen te toujou pèsiste ekri w, mwen te toujou pèsiste rele w. Pou m wè si m te kapab jwenn ou. Sa vle di kounye a lè w vin kite la moun nan voye 20 dola, se 20 dola w pran? Mwen vini an. Ou vini. Ok, lè w vin vini isi kounye a la, sa vle di ou vini, ki kote ou vini dirèk? Mwen te vini kay yon zanmi m. E kondisip lekòl mwen. Lè mwen t ap fè segond. Ki kote zanmi sa ye li menm? E Machan Desalin. E li pa rete andeyò a non, men misye rete Machan Desalin, Ridipi. Men aktyèlman la, ki kote ou rete? E pou kay zanmi m nan, madi a mwen vini. Ok. Se lakay zanmi w nan ou desann? Wi. So lè ou desann lakay zanmi w nan, kounye a kisa ou, madi a ou vini, jodi ki jou? Jodi vandredi. Ok. Wi, depi madi mwen vini. Egal, kisa k pase ki fè ou menm kounye a la ou te vini pou vin an Ayiti oubyen ou vini pou ka vin kote m oubyen? Bagay la e konsa l ye. Mwen vini, mwen pa vini pou m vini, pou m tounen Sendomeng ankò non. Ok. Mwen vin lakay mwen e mwen vini pa rapò de dam nan, m te esplike dam nan, mwen vini tou. Mwen vin esplike w pwoblèm mwen. Dekwa, si m bon pou m rete viv lakay mwen pou m kontinye ak lekòl mwen tou. Mwen e de sèl klas mwen rete. Egal ou vin la, e rezon ki fè w vin la? Pa rapò de pye m nan tou. Rezon ki fè m vini avè soufrans mwen tou. E epi tou, manman m, papa m te kapab di w, s on moun, li te ka, li ka mouri tou, ou konprann sa m di w la wi? Pa rapò, jiyè 2017, apre 6 mwa manman m. Jen, apre 6 mwa manman m te mouri. Donk ou moun ki di ou pa gen fanmi? Mwen? M gen fanmi. Ok. Men fanmi m, s on moun, on matant mwen sèlman ki te ka ede m, men moun sa se pratike bagay mistik li fè. Ok. S on moun ki pa gen bon lonè nan zòn nan. Tout moun toujou ap pale de mal li. Se paske m wè tout moun pale de mal li tou, m pa pwoche bò kote l. Mwen plis pwoche bò kote zanmi ki gen bon lonè. E pandansetan, papa m te kapab di w s on moun ki pa viv ankò. Paske apre lanmò manman m, papa m te pran wout Meksik, sa fè 5 an tou nou pa janm tande l. Nan menm epòk 2017 la, apre 6 mwa lanmò manman m. Nou pa janm tande l. Toujou cielo. Ok, so, ok, ou vini kote nou kounye a, poukisa ou vini? Vrèman vre, mwen vin kote nou. Pou nou wè kisa nou te ka fè pou mwen, pou nou te ka ede m. Li mèt son, sa nou te ban m, li mèt son sachè dlo m te ka achte, mwen t ap kondwi lari a avè l pou m wè si m te ka itil tèt mwen avèk lekòl mwen an tou. Lè w te rive lòt bò a, kisa w te bagay? Lè w te rive Machan? Machan Desalin? Kisa m te bagay nan ki fason? Lè w te rive Machan Desalin, ki tankou, ou pa t antre pran nan pyès aktivite, tankou pyès bagay, tankou ou di menm yon sachè dlo, ou di menm yon bagay pou ta fè. Ou pa t antre an pran pyès aktivite, tankou kisa ou te pale avèk zanmi w te desann lakay li a? E, m te kapab di w, misye pa yon moun ki chita. Madi a mwen vini, nou poko fè yon vrèman chita pale. Vrèman chita pale e pwoblèm li mwen, pwoblèm mwen, mwen esplike l. Vrèman mwen vini la, e li menm sèlman, mwen esplike ki kote m ap vini. E li panse se depi yè mwen t ap vini. Mwen pa gen nimewo telefòn li pou di mwen ta rele l, pou m ta fè l konnen mwen pa vini. Li ka gen kèk pwoblèm, kè kase la, m p ap ba w manti, nou te lekòl ansanm, nou te konn ap manje ti marinad nou ansanm. Bwè ti ji non. Se yon zanmi ki gen kè sansib pou mwen anpil. M pa konn si l ap vire tèt li. Kijan l rele? Jean Claude. Jean Claude gen telefòn? Li gen telefòn men m pa gen nimewo li. Men si w ta gen yon pwoblèm, kouman w ap kontakte Jean Claude? Kòman m ap fè kontakte l? M ap tounen lakay mwen. E si w gon pwoblèm, ann di w mande Bondye padon, bagay pase, yon aksidan. Paske w konnen bagay yo frajil. Kijan w ap fè kominike avèk Jean Claude pou ta di l konsa men ki bò w ye? Men li konnen se Mibalè mwen vini. Li konnen. Li konnen se Mibalè mwen vini. Men li panse depi yè a mwen t ap tounen. Yè a kilè w te rive? Yè mwen te rive la nan nan dizè oubyen dizè, nevè oubyen dizè mwen te rive la. Aprè midi? Non, maten, nan maten. E mwen te rive e lakay mesye a mwen te ale an premye. Misye t lakay ou a dizè tonton? Li pa t la non. M pa t, alò, gen minit pou l rele mwen, m pa t ka rele l. M jis pran yon motosiklèt rapid, rive jwenn li. Lè m rive, mwen se misye t ap tann mwen. Men ki, kouman w te fè konnen pou t al lakay tonton m nan? E se pandan mwen te vini la nan sou plas la. Te gen yon chofè mwen, moto mwen te mande l esplikasyon de Mackenson. Li te voye m devan la, kote bann parapli yo ye a, devan, tou pre devan kote y ap fè shop lan ye a. Epi li esplike mwen. Li di m konsa, e patnè a di m konsa, Mackenson, ah Mackenson ki konn ap fè bagay Facebook yo, bagay sa yo, m di wi. Li di, li gen yon mesye ki konn ansanm avè l ki rete dèyè tèren. Li endike m, li di, men w ap pran premye polis kouche, w ap pran dezyèm polis kouche, twazyèm polis kouche a, w ap antre anndan. Epi vrèman vre, m pa t konprann sa l te di m nan, 25 goud la mwen te gen nan pòch mwen, mwen te peye yon chofè. Kote mwen te peye chofè a, chofè a fòse li pran 25 goud la nan men m, li t al rive tou pre devan, kote dam nan ap vann nan, devan la, li t al mete m. Epi mwen, yo di m men kay la, mwen fè yon ti avanse, epi mwen te mande jiskaske pitit li an te leve. Nèg ou a pa gen paj Facebook? Bertine? Li pa gen paj Facebook? Kiyès? Jean Claude la. M pa ka fin di w, m pa ka fin konn. Men kouman w fè w lakay yon moun tankou w pa gen nimewo telefòn, ou pa gen pyès enfòmasyon de li menm? Si m di w li pa gen paj Facebook, mwen nan manti ansanm avè w. Kijan li rele? Jean Claude kisa? Jean Claude. J E A N C L A. Jean Claude kisa? Bernard. Jean Claude, Claude, C L A D E. Jean Claude Bernard? Si. Bernard, B E R N A? M pa konnen. Men kouman yon nèg sa w fè bon zanmi w pa konn pyès enfòmasyon de li menm? Nou te lekòl ansanm, men sa pa vle di ke. M panse ke si w ap vini isi, e premye bagay pou w fè, Claude Bernard, m pa jwenn. Premye bagay pou w fè, se pou w kapab vin lakay ou. Fò w kapab gen nimewo telefòn yon moun. M konprann pa egzanp anpil bagay ou di, ou bay anpil enfòmasyon, men si ou lakay yon moun, w ap sòti, m panse ke ou di w gen yon telefòn. Premye telefòn te mande w, w di l te pèdi, gen yon telefòn anwo a. Sa vle di m panse fòk ou. Wè si w ka konn se manti m ap fè, m ap ba w paj Facebook, m ap ba w Facebook mwen an, m ap montre w vrèman vre. Kisa w ap montre m nan? M ap montre w foto m, telefòn mwen te genyen an. Sa k fè mwen pa t gentan pran nimewo telefòn li, se paske mwen pa t mwen pa t gentan, mwen pa t gen ide nan tèt mwen pou m te mande l ni nimewo telefòn li pou m te kapab vini. M panse sa yon jan dwòl. Ou konprann? M panse ou di anpil bagay ki verite, men gen anpil bagay ki pa verite. Non, m pa, wè, si m konnen m ba w manti, m pa ba w okenn. Pa gen anyen ki m di w la ki manti, menm menm, ke janmè. Ou te manje deja? Mwen manje. Tout moun la yo ban m manje. Depi yè, bon chofè moto sa menm. Yè maten li ban m manje, aprè midi ankò li ban m bouyon, li menm. Li ban m bouyon, li ban m manje. Manje? Wi. Vin non. Li ban m bouyon ankò. Wi. Pase isi. Wi di Chris. E misye di ou ba l manje, ou ba l bouyon, fò ti bese non. Ou ba l bouyon, ba bay. Ok, kijan? Pase m pa konn anyen de bagay sa. Sa k pase? Wi, sa fè m fè sa paske li di nou menm nou vin kote. Epi tou lè yo di nou te twòp moun, ou di yo demen si Dye ve. Epi tou yè maten. Te la depi yè maten, m wè gen twòp moun la pa gentan pase. Sa se yon diri ba li yè pou 200 goud. Epi yè swa ankò, m konnen li ka grangou. Kan nou pral ankò, m fè Robinson ba l yon bouyon ankò pou 200 goud. Konnen depi e nou menm li vin kote. Men mwen pa gen, lè m ale a m pa gen kontwòl sa. Non, ou pa konn anyen non. Ou pa konn anyen. Ou pa t konnen si misye la tou. Ou pa konn si moun ki sot lwen tou. Ou pa t konnen tou non. Li gen twòp moun lè w di ale a, epi tou ou fatige tou. Tou di sa epi m t achte bouyon bay misye. Pandan m retounen sot depoze la, m pase nan menm zòn nan. M wè misye chita bò bouyon an. Mwen se, m di misye w ap pran bouyon, misye di m wi. Kounye a m tou achte yon bouyon ba li pou 200 goud. Sèl sa ki kraze nou misye tankou pa gen pyès enfòmasyon de zanmi an. Paske gen. Non, m pa, si m di w, wè, pa gen anyen nan sa m di w la ki manti menm ke jamè. Tout sa m di w yo soti nan lalwa verite. M pa di w yonn ki kochi ni yonn ki manti ke jamè. Tout sa m di w la, se verite. Anben ok, kijan pou n ede w la? M pa konnen. Se nan fason ke nou ka ede m. Ede m avèk yon fason tankou pou m kapab kòmanse pran lopital ansanm avèk pye m nan, epi nan yon fason tou pou m kapab distrè m pou m ka al lekòl lan tou. Paske tout ide m lekòl lan. Alò, lè se mwen menm k ap ede w, li pa tout èd sa. Non, m pa konnen sa vle di. Non, non, m di w sa wi, m di w sa wi. Sa vle di, m di w tankou lè se moun yo ki mande èd pou ou, pwoblèm ou ka rezoud bokou. Lè se mwen menm ki fwa, se mwen m pa santi tankou nesesite pou m mande èd. Sèl si moun yo ta vle. Ou konprann? Sa vle di mwen menm lè yon moun gen pwoblèm m touche. Paske mwen m pa janm konte sou moun yo vrèman. M toujou konte avèk sa k nan pòch mwen m vini, m fè sakrifis, m bay. Men lè m konte yon bagay ki grav, moun yo ankò y ap wè l grav, y ap ede. M pa janm konnen, ou konprann? So, sa fè m di w sa. Èd la mwen menm, mwen menm m ka fè w kado. Ou konprann? M ka fè w kado yon bagay. Se sa mwen m ka fè. Antanke jèn ou vin kote m m ka ba w yon bagay. Sa se sa m ka fè. M gen yon anvlòp. M gentan bay pifò moun ki te voye 6000 dola. M ka ba w èd. Èd pa m nan li menm, l ap sa l ap ye a. Men l pa ka rezoud pwoblèm, tout pwoblèm ou genyen. Men lè w jwenn yon èd moun yo, so, sa se, m gentan bay dam nan deja men m ap ba w èd. Kontwole pou wè konbyen sa ye. Sa se, m ka ba w èd. Paske tout moun sa yo ki vin la, si yo gon bagay, fò m ka ba yo yon bagay pou y ale. Sa e 10 000 goud. Ya, sa e 10 000 dola. E sa m ka ba ou. Avèk e, bon. Gade anvlòp la pou wè rès ki rete ladann nan. Ouvè l pou wè konbyen ki rete. M tou ba w anvlòp la, a rès sa k ladann nan. Antou 13 700. Tout. Sa nan moun nan konbyen li ye sa? 1, 2, 3500. 3500. Sa vle di 700 dola? Wi, 700 dola. So mwen m ba w 2700 dola. Ou konprann? Mèsi anpil. Se sa m ka ba ou. Alò, si moun yo yo menm, yo vle, tankou ede, paske lè nou kontre yon moun, nou kontre moun nan, istwa moun nan ka fè de bagay. Lè moun nan sot lwen, tankou mwen, m ka fè, ou p ap gentan al jodi a. Non, m p ap gentan al. M ka peye otèl la pou ou, m ka fè w jwenn manje, k ap vini omwen 3000 dola. Se sa m ka ba ou mwen menm pèsonèlman. Ou konprann? M santi yon pati ke ou gen pwoblèm nan. Sèlman jan m di w la, sèl nimewo telefòn nan. Petèt ou ka vini madi a tou, ou ka vini, gentan vini, sa pa enposib. Paske si w vini madi. Wi, madi a mwen vini. M panse la ka yon ti jan difisil pou gentan pran telefòn. Sa vle di mwen. Madi lè konsa mwen potko rive, non. Mwen rive avè 9 è di swa. E gad, kisa w pral fè avèk kòb sa? Mwen, e, kòb sa, sa m pral fè. Èske w pa gen kat elektoral? Ou pa gen ID? Non, mwen pa gen kat elektoral non. Men mwen gen papye. Mwen gen paspò. Ban mwen, ban m paspò a. Paspò m nan pa sou mwen, men m ap ba w, m ap montre w nimewo paspò m nan. E tou si w vle, pa rapò de paspò m nan tou, mwen ka tounen lakay mwen epi mwen vin avè paspò m nan ba ou. Bon, men mwen gen pyès ki idantite m. Ban mwen pyès. Paske fò w toujou, tankou w ap pase, w ap bagay la, fò w toujou. Bagay la m te sou mwen nan. Men, w ap wè, fè yo montre w anlè a kote m te ye a. W ap wè bous mwen an sou tèt mwen. Ou mèt al pran l, ou mèt al pran l. M p ap ka moute, m pa ka moute. Oh, l pa ka moute. Al di l ki kote pou l al pran l. Fè yo montre w, fè yo montre w kote m te dòmi an, w ap wè tab la ou jwenn nan kwen an, w ap wè bous la. Alò, mwen menm NBS, èske l bezwen èd alò m wi? Li nan. Se nou menm. Paske mwen menm, lè m ede moun, e paske mwen m santi moun nan bezwen èd. Ou konprann? Tankou moun nan gentan fè deplasman, omwen yon 3000 ou 4000 dola, se sa m santi pou m ba li. Se paske m pa ka al plis. Alò, se nou ka ede l. Paske rezon ki fè m di w sa, ki fè l tou bon pou nou ede moun, poukisa l bon pou nou ede moun? Lè moun nan se yon jèn moun li ye, yon egzanp, moun nan ka nan yon bagay ki mal, li vin la, li sipoze gen yon konsyans ki touche l, se youn. Premyèman, si moun nan pa nan yon bagay ki mal, li wè gen moun k ap panse avè l. Paske se pa lè moun nan pran zam. Imajine w misye vin devan nou jodi a la. Epi kounye a la, ou rete ou wè l nan alo lapolis. Kounye a ou pral di, ay ti chay e vòlè. Mwen menm, lè yon jèn vin devan m, m tande l, depi m pa ka verifye kote pou m di kot l ap bay manti, m pa ka di l ap bay manti. Alò, mwen menm m ap depanse kòb otèl la, 300 dola, manje pou l manje, ou konprann? So m gentan ba l 3000 dola ayisyen, se sa m ka bay. Paske moun ki devan m yo la, si yo lòt gon pwoblèm la, si tout vin la, m oblije ba chak yon ti bagay. Alò, jan m di w la, lè yon jèn vin kote w, ou konprann, sa vle di li pa ka mache. E Tonton vin fon vin pran misye pou mwen.